Plizyè sitwayen bloke yon latriye zòn nan rantre sid kapital la madi 17 novanm lan, tankou Bizoton, Fontamara, Matisan, pou n site ke sa yo sèlman. Nan lide pou ka egzije otorite konsène yo pase men nan wout yo ki gen yon bann twou ladan yo. Mouvman sila ki te dire plizyè èdtan ta pral andikape fonksyonman transpò an komen an parapò ak anpil blokis ki te vin genyen. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, m ap di w mèsi anpil paske nou konnen w pral pran desizyon pou fè sa kounya. E ou menm ki te gentan abòne ak chanèl la, pa bliye kite yon ti jèm avèk yon ti kòmantè pou nou. Mèsi anpil. N ap salye tout fanatik nou yo. Men nouvèl la an detay. N ap salye tout moun k ap tande, tout moun k ap gade nou maten an. E nou nan Fontamara 43. Donk, jodi a, objektif mouvman sa, se mande Leta ayisyen, se mande ministè travo piblik, se mande lameri pou l pran responsabilite l nan sitiyasyon wout nasyonal nimewo 2 a. Donk, tout moun ka konstate l, sòti Matisan pou rive Bizoton, bò Lamarin, se yon sitiyasyon katastwofik kote se yon wout ki chaje pousyè, se yon wout ki kraze totalman, se yon wout ki chaje twou, li bay anpil blokis, e anpil moun ap tonbe nan twou, vire tounen, gen de moun ki tonbe nan twou, se lopital yo oblije kouri avè yo, chofè moto tonbe nan twou avèk moto. Poutan, nou konnen nou menm nan kominote a, nou gen de dwa. Se vre, se vre dwa a lavi nou banalize, se vre dwa a la sekirite nou banalize, men omwen nou panse ke Leta ta fè yon efò pou l ta kapab pase men nan wout lan. Gon fon yo rele FER ki se FER, se fon antretyen woutye ke yo pran 1 pou 100 sou tout moun k ap travay sou chèk ou pou yo fè antretyen nan wout yo. Sa fè lontan wout sa nan sitiyasyon difisil. Nou rele, yo pa okipe nou. Maten an nou leve, nou di kisa? Nou leve, nou di nou bloke wout la jiskaske Leta ayisyen pran responsabilite l pou l vin fè antretyen nan wout la. Èske se yon mouvman ki pral fèt kotidyènman oubyen n ap pran de jou espesifik pou n fè l? Nou di ke nou bloke pou n mande Leta ayisyen pran responsabilite l. Sa vle di kisa? Sa vle di toutotan Leta ayisyen pa pran responsabilite l, nou menm nou fenk kare kanpe, nou fenk kare bloke, paske nou bout, nou bout, nou pa ka kontinye viv nan sitiyasyon difisil sa a anndan twazyèm sikonskripsyon. Sa vle di tout semèn nan, tout semèn nan sa vle di. Èske si yon anbilans vin pou pase, l ap ka pase? Nou pa bare, nou bare se vre men nou pa bare pou n bare anbilans, nou pa bare pou n bare popilasyon an, nou bare pou n di Leta pran responsablite l. Paske nou menm si w ap swiv, nou kopere, gen de lè n wè moun avèk timoun, nou fasilite yo pase. Gen de lòt moun ki nan sitiyasyon difisil, nou fasilite yo pase. Paske tout moun sa yo fè pati de kominote a, tout moun sa yo fè pati de popilasyon an, nou la nou menm pou n kopere, pou n kopere avèk tout moun, yon fason pou nou kapab jwenn repons. Paske nou pa bare pou n bare moun, men nou bare pou n mande Leta pran responsablite. Èske w panse se inisyativ sa ki ka pèmèt Leta pran responsablite pou fè wout la jan ke nou bezwen l? Malerezman, malerezman n ka di petèt se sa k ta ka fè yo tande. Paske ki sa k pase? Nou fè anpil apèl, nou bay konferans de près, nou voye dè nòt de près, nou rele moun ke n konnen ki petèt gen responsablite anndan kominote, anndan peyi a. Men malerezman leta pa leta pa vle pran responsablite l. Minis minis travo piblik la se la l rete. Se la l rete. Lè l pral lakay li se la l pase. Nou menm nou pale avèk minis lan plizyè fwa. Nou di l wout sa a nan sitiyasyon difisil. Si w ap gade lè maten la, li pase sirèn, l ap double nou nan blokis la. Wout kraze labou, l pase sirèn l ale. Aprè midi nan blokis la tou, l pase sirèn l ale. Nou al lakay li, nou pale avè l. Malerezman, anyen pa janm fèt. Di nou non, ou konnen gen lekòl. Depatman, kòman nou pral travay pou moun ki te gentan nan wout k ap sot an pwovens yo? Men, moun yo toujou bloke. Byen antandi, moun yo toujou bloke. Paske blokis sa a nan kominote a, blokis sa a nan twonson wout sa a, blokis sa a nan zòn sa a, se yon blokis, kòm m ta di, chak jou gen blokis sa. Chak jou moun yo bloke. Se pa jodi a n bloke yo, men yo toujou bloke. Paske gen de moun la a ki konn sòti la a, Pòtay Leyogàn, ki prale nan sid jodi a, ki prale nan Grandans, ki prale nan Nip, yo konn fè 3, 4 èdtan nan wout la la. Wout la toujou bloke. Se pa jodi a n bloke wout la. Se vre jodi a la nou kanpe nan wout la, men se yon wout ki toujou bloke. Paske se yon wout ki toujou gen blokis. E pou timoun lekòl yo? Kisa ki ap pwochèn faz la? Pwochèn faz la se menm bagay la. Nou di toutotan Leta pa pran responsablite l, nou menm nou la, pou n fòse Leta pran responsablite l. Paske si n epuize tout vwa yo, tout lòt vwa yo, malerezman, se sa sèlman ki te rete. Paske se dènyè faz la. Dènyè faz la se kisa? Nou kanpe pou n bloke. Paske nou frape pòt yo, yo pa ouvri. Se jodi a nou kòmanse avèl konsa. E konbyen de tan n ap fè pou n bloke 4 depatman sa yo jounen jodi a? Bon, jan m te di an, se pa nou k bloke. Se Leta k bloke. Bon, jodi a la, nou la. A kilè l ap pran fen, a vrè di? Nou la, nou la pou tout jounen an. Nou la pou tout jounen an e ap gen de lòt jou ankò. Wi. Maten an w ap gade nou kòmanse a 9 è di maten. Nou kòmanse a 9 è di maten paske nou te bay posibilite, paske nou konn enpòtans lekòl la. Nou konnen ke yon lekòl ki ouvri nan mwa de novanm, sa vle di timoun yo gentan pèdi 2 mwa, fò n ba yo posibilite pou y al lekòl. Sa k fè w wè n kòmanse lè sa a. Sa montre kisa? Sa montre bòn volonte nou, se pa moun yo n ap bloke, nou p ap bloke popilasyon, nou p ap bloke kominote a, men pito se mande n ap mande Leta pou pran responsablite l. Bon, jounen an vle di yon pakèt bagay. E nou menm antanke abitan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, nou menm antanke moun ki renmen peyi a e ki kwè nan peyi sa ke n ap viv la, nou te di ke Jodi a se petèt yon jou espesyal pou nou, pou nou voye yon alèt bay pouvwa santral la, pou nou voye di ministè travo piblik ke jodi a nou mande l pou l pran responsablite l fas a yon ansanm de bagay k ap fèt nan peyi a e sitou twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens ke jodi a nou jije ke nou pa kapab ankò. Nou kab remake ke zòn sa se yon zòn ki pratikman toujou paralize a yon kesyon blokis pandan 5 è dtan, 6 è de tan, e blokis la pa gen lòt bagay ki pwovoke l, se yon kesyon de wout la ki kraze. E nou kab remake ke wout la kraze depi anfas plas ki nan katriyèm avni an, rive jiska bò lamarin, bò lamarin, kote ke yo di ke y ap fè wout anlè a. Donk jodi a nou menm antanke moun ki avize, moun ki kwè nan peyi a, moun ki di ke nou p ap kouri kite peyi a, moun ki renmen twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, nou di ke fòk Leta pran responsablite l pou l ranje wout sa a pou nou avan mwa desanm nan fini. Paske gon fon nan bidjè a ki alwe a sa, ki se fè la ke nou tout konnen ki se fon dantretyen ki la pou wout yo. Nou mande ke taks nou yo, enpo yo, ke nou menm nou bay, ke se pa mande n ap mande Leta, se pa bòl nou nou vin bay Leta, se redevans ke Leta gen anvè nou menm, ke nou di dezòmè ke fon ki alwe nan bidjè a pou sa, fòk Leta pran responsablite l, Ministè Travo Piblik, Meri Pòtoprens, chèf gouvènman an pou l bay lòd pou wout sa fèt dezòmè. E si paraza yo pa pran responsablite yo pou wout sa fèt avan mwa desanm fini, nou menm n ap pase nan lòt faz. Ok? Faz la ki. Se ki pwochèn faz la? Bon, lòt faz la se nou menm k ap pran responsablite nou. Kòm yo vle se nou k pou fè l, bon n ap fè l. Wi, piske nou pa gen mwayen, kounye a n ap vin fè sa. Bon, nou pral chèche mwayen yo paske se Leta ki pou bay mwayen yo. Si li menm n ap mande l pou l fè l, li pa vle fè l, se si ke li pral ba nou mwayen pou n fè l nou menm, nou pa konn kòman sa pral fèt. Ok, mèsi. Leta kapab, Leta gen, Leta kapab, yo gen mwayen se volonte yo pa gen. Ann pran egzanp, e pa nou di n ap bloke yè swa nèg yo gentan voye gravye vin pase la epi yo vin pase bouldezè sou li. Sa vle di ou wè nèg yo gen mwayen, se volonte yo pa gen. Jodi a la, yon pèp reyaji selon leta l. Jodi a la nou pran responsablite nou antanke sitwayen e n ap mande Leta pran responsablite l antanke Leta. Si n ap peye taks, fò taks la retounen vin jwenn nou. Ou panse disi lekòl yo la chita ap gentan Jiska prezan nou pa konn a kilè mouvman ap fini. Se yon mouvman san fen li. Toutotan Leta pa pran responsablite l, n ap pran responsablite a pou Leta. Se pou elèv lekòl yo sa n ap fè? Elèv lekòl yo ap ka rate. Mwen menm tou m gen pitit lekòl. Se sa k fè nou kòmanse mouvman an a 9 è, paske nou konnen tout timoun ap antre nan klas. Donk, kisa nou mande o jis pou ke an ijans, an ijans, se kisa ki ta dwe fèt? An ijans, se pou Leta vin met men nan wout la avan desanm nan. Avan mwa desanm. Avan. Wout lan te tèlman byen bloke, n ap gade la pou n wè, menm moun ki apye yo pa t ka jwenn kote pou yo te pase. Se te anba yon kamyon yo t al eseye pase. Tèt chaje.